Jodi a, lè misye vle vin pran moto a, misye ap vin pran. Si l vle, si l pa vle, dja nou kite moto nou la. On ti kòb, on ti kòb konsa nèg la dwe, nèg la pa ka peye w. Ou wè sa tou men. Se pa menm anpil lajan pou nèg la dwe w non men. On ti kal lajan men. Mwen panse misye te bezwen moto a, genlè l pa t. Pou jan moto sa lwil nèg, m santi m pa ka bay misye moto sa non. Moto a pa ti swal sa non nèg. Se pa ti lwil non. Alòs moto sa menm nou pa santi pyès chòk menm. Gad kouman on moto dous mesye. Men n ap ba l baton pou misye. Bon pa vin del n ap Tout tan misye pa vin pran n ap ba l baton pou li. Moto sa di a m pap chita sou li la nou pap chita. Baba! Misye pa janm vin. Misye pa janm vin dèyè moto a menm. Oh oh. Baba! Merwin, sa fèm non m pral nan mwa la nèg mapye nèg abitid nèg yo pran tele pran moto a menn m pa gen kontwòl nèg yo map rele yo nan telefòn m pa gen kontwòl nèg yo pou yo ta banm telefòn nan men wè aprè midi a la m oblije ke m al nan bank lan la m prete yon ti kòb yeah si m ta negosye ansanm avèk nèg yo an bon ok m pa konnen non ok n ap pale pita. Genlè nou pral fon flannè a moto a. Fò nou flannen sou li. Paske moto sa twò lwil. Oh moto sa si nou pa flannen sou li erè nap fè nèg. Konsa menm. Tout tan nou pa vin dè moto a fò nou flannen sou li nèg. Moto sa nou pa ka kite moto a kanpe pou nou pa flannen sou li nèg. Ah genlè yap rele m. Alo. Moto moto a. Depi w konnen ou gen tout kòb ou ou mèt vini nap ba w moto a. Ye, ak gen la menm. Anfòm wi baz. Ah monchè nèg, jan map rele w kèk tan nèg afè telefòn nan afè moto a nèg mwen pa pale ansanm avèm. Bon la menm ou rive la menm epi wap rele nou. Kòm si nou la ah monchè. Ou rive nan baz la nèg oh oh. Ak gen la mesye. Ak gen menm. Bon map rele nou map pale ansanm avè nou afè de moto a nou pa vle pran telefòn nan ap pase la menm mesye. Oh. Mwen nou panse ou pat bezwen moto sa tou. Kòman m pa bezwen nan telefòn nan e moto a e pou kòb m achte l. Ou pat achte l. E pa fè e pa fè bra m achte l mesye. Ou pat achte l pou kòb. Paske si m rele nou map negosye ansanm avè nou m di ke M te gentan di m ap pale ansanm avè nou, m te gentan di m ap negosye ansanm avè nou. Men kounye la, m pa, gad eta moto a, gad eta l. Dja e trafik nou fè nan, dja kòb m t ap ba nou an, dja m byen kwè nou fè l nan lari a mesye. Nou fè l nan lari a. Bon mwen m panse w te bliye moto sa. Ou wè moto sa, bon m santi menm ka m pa ka ba w moto sa pou jan moto sa ye. Ou jwenn moto a nan bon kondisyon w ap pale. Men wè ou menm, ou trèt wi nèg. Ou jwenn moto a nan bon kondisyon. E pa nan eta sa l te sipoze kraze l ba w. M pot kòb la ba nou, men m wè w trèt wi nèg. Ah, men si w pa t vin avè l. M wè w trèt wi. M wè w trèt anpil. Ou pa sipoze lonje men sou mwen non frè. Non m pa lonje men sou ou men m wè w trèt anpil wi. Kòm jodi a la m pa vin sou goumen. Misye genlè pa gen respè pou bòs. Non m pa vin, gade, bòs la m pa vin sou goumen. Gade m pa vin sou goumen. Paske jan w wè m vin la apot mizè la m pa vin sou goumen. Èske w mache a tout kòb ou konplè? Ya, m mache a kòb la mesye nou men konnen ya. Alò si nou pa vle ban mwen tou. Non depi w mache a lajan nou pa gen pwoblèm ansanm avè w pou nou ba w moto nèg. Ban m kontwole kòb la pou misye. Nou pa gen pwoblèm pou nou ba w moto. Tout kòb, ou mache a tout kòb la nèt. Alò si manke yon bagay, nou mèt konnen kisa n ap fè. Nou konnen. E paske. E pa dat moto nou nan men nou, nou fin fè kòb nou fè, nou te bezwen nan lari a. Si w dwe nèg la kòb, ou te peye l, moto a pa t ap janm nan men nou. Non. Monchè men kòb ou. La se ou kòm se mwen ki te fè kou a pou ou, se ou ki konn konbyen w ap ban mwen. Monchè, yo konnen kòb la la, nou pral separe kòb la. Jodi a nou pral bwè. Alèz monchè, bwè alèz monchè. Ala moto sa la, ala avèl, ala avèl. Nou frape moto a twòp wi. Pase pase nou fin fè kòb la nan, nou fin, kòb moun te dwe nou an, nou fin fè l nan lari a. Ou bon nou ba w moto a. Misye, genlè pa respekte. E paske lavi m chanje. Mesye, si lavi m pa t chanje mesye, e pa konsa m t ap vini non. Bon gen chanj, bon si w pa t kò avè nou, menm kidnape nou te ka kidnape w la menm. Non kèt mesye, gade moto m nan. Bèl manman, manman cheri. Bon gen chans nou ba w moto sa. M konnen yo kraze, m konnen yo nou fè sa nou pa vle. Mwen di mèsi Bondye w jwenn. E pa ti dous moto sa dous non. Genlè mal pou blende. Li gentan bibi afè moto a. Moto sa tèlman swa nèg. Moto sa dous tankou yon tifi. Ou pa konn kote yo vann nan, nou pa achte youn ladan. Ou pa vin ala yon pwat vin del pou te wè. Ou gen chans nou ba ou. Frè bon je nou wè ke lavi m chanje. Si pat lavi m pat chanje, pa konsa m ta pote nan baz la. E dan di m ta pote nan baz la. Mwen t ap kraze. Sanzave.